pase vin dèyè l. Se domaj ou pa t la. Men mari w gentan ban mwen l. Ah, ok. Mari m gentan ba ou l? Ben, pa gen pwoblèm non, m te kontan wè w. Mwen menm tou, dakò vwa. Ben, dakò. Dakò. Cheri, dat m tande vwa w la, ak kiyès ou t ap pale la? Oh, m t ap pale avèk vwazin nan, li te di m konsa li te vin la, li pa twò m te bezwen. Cheri, vwazin nan gwo limena sa, pa l al vin dèyè sèlman. Ben, ou konn jan bagay yo ye. Men cheri, fò w fè manje a. M te vin anlève mwen la, cheri. Dakò. Sa l di a se vre wi. Tout moun pran sa kòm pretèks, vwazinaj se fanmi. Men dèfwa yo konn twò tripotay, y ap veye tout afè w. Pito m viv pou kont mwen. Pito m suiv sa l di m nan. Kounye a m ret la pou kont mwen la. Li la pou l rete jis aswè wi. Bon antouka, si l soti l al chache sa k gen deyò a, m panse l ap pote yon bagay kanmenm. Antouka, m ap tann li. Bonswa, Vwa. O Vwa, vin chita non. Ki mirak ou pase wè m? Ou konnen m p ap tèlman rete non, yon bagay ke m vin di w wi. Kòm m wè ou nan lakou a, ou pa konn nan afè moun. E sa ke m pral di w la, ou pa konprann mal non. Vwa, ou mèt pale. Non, yon bagay ke m ap fè, men m santi m timid pou m vin di w sa, m pa konn kòman ke ou pral pran sa, ou ka pran l mal. Ah, Vwa, ou mèt pale. Non men m ap tape fò pou m si m pa tande m t ap lave yon chodyè wi, mete m. Oh, m pa gen pwoblèm sa Vwa, yon chodyè se pa anyen, se vwazin mwen ye m ka prete w li. Ban m antre pran l pou ou. Dakò. Hey, apa se yon bon moun li te ye la. Hey. Lè w gade moun sa aparans li pa bon non. Epi w pa son dèyè sa li pral ban mwen tou. M konnen. Non Vwa, lè m di w dous la, e pa tankou bagay, bagay non. Tankou sant, li gen bon ti pafen l mete, Vwa. Vwa, ti kou djèk sa yo, ti kou nèg Pòtoprens sa yo pa bon pou yo non. Non monchè, pa fè bagay konsa mwen. Ah, pase ban m di w, ti vwazin nan la, ou konnen mwen, mwen se kon vye fèy te k pou bouyi li, pou bouyi yo pou nou. Nou ka bouyi l tout jan, Vwa, nou ka bouyi l amè, nou ka bouyi l dous, Vwa. Tout jan. Antouka, Vwa, nou pap ka ret pale. Vwa, m pap rete pase m gon nèg pou m tcheke tou. M gon nèg pou m tcheke tou pase ou wè batri a. Monchè, fò met ti wouj deyò vre. Fò met ti wouj deyò. E ti wouj pou ki ban fòm mwen? Ka, oh! Vwa, ou gen madanm kounye a, gen bagay fò w pa fè menn. Ou menm tou, gen bagay fò w pa di tou. Tout verite nan pa bon a di. Antouka, chòchò ti vwazin nan dous. Sèlman, fò m mande madanm ou kòman vwazin nan fè dous konsa? Enben oke, gen moun ki mouri pou pi piti bagay ke sa. Monchè, mesye, nèg yo konn mòd, lè yo vin lwe kay nan lakou, yo detaye tout fanm nèt ki nan lakou a. Si m pa met ti wouj deyò la mwen menm pou m fonksyone. Nèg y ap pran mwen nan bagay sa. Anyway, vwa. Mèsi anpil wi vwazin. Pa gen pwoblèm. Anben m pa rete non. Dakò. Anben oke dakò. Dakò. Woy vwa, m bliye w di w sa wi, ou konnen m pa gen ase de bòl. M ap kite manje pa w nan chodyè a wi paske konnen li pa p anpil tou. Se pa grav, ou pa bezwen enkyete w vwa. Anben oke dakò vwazin. Dakò. Dakò. Humm kounya jan vwazin sa djèk djèk pou lap mandem prete chodyè humm janm wè lap ouvri kòl panse son limena li ye pou nan menm chodyè pou lap mande prete tèt chaje. Mesye janm wè chodyè sa bèl sa mwen map gen kèm bay li poko menm fanm menm pa renmenm fout sal li avèk labou pou li. Ki mirak bagay mouda limena sa pa sal. Paske m konnen yo menm sèl sa yo gen pou yo fè sèl mache nan lari, fade bouch yo, fè makak. Men antouka li pi bon pase mwen, mwen m pa gen chodyè a menm, m pi mal nèt. Cheri, m pa jwenn anpil bagay. Bon, ou konnen de ti koki sa la, se sèlman ti koki sa m jwenn. Degaje w la, antre anndan, tout chodyè nèt! Tout chodyè, tout asyèt. M pral prepare bagay yo, m pral pile epis toutou. Non, ou pa t kote chodyè a, kiyè, eso, m ap lave toujou batè a la m pral lave. Woy, m. prete vwazin nan chodyè. Ah, ki kaka w ap di m ou prete vwazin chodyè? Konbyen fwa m ap pale w pou vwazin? Men bebe, poukisa w bezwen monte vwa sou mwen konsa? Se pa m bezwen monte vwa. Chita. Bon, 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 e nan kisa w ap fè manje a? Poukisa w oblije ap fè tout sa yo la, bebe? Chita. M di w m pa nan koze vwazin. Men bebe, poukisa w pa bezwen fè tout pale anpil sa non, men poukisa? Ah, m pa nan koze vwazin. Cheri, ou pa bezwen fache pou sa. Pa fè m tenten sa, pa fè m tenten sa. Cheri, ou pa bezwen pale fò pou sa. M di w m pa nan kesyon vwazinaj. M pa nan kesyon vwazinaj. Men se pa pou anpil tan, e pa Kijan se pa pou anpil tan? Pa ka achte chodyè tou? Oh, men cheri vwazin lan. Ah, pa fè m tenten sa m di w ankò. Pa fè m tenten sa. Men bebe, poukisa w oblije lage sachè a atè a? Poukisa m oblije lage li? E jwenn bagay ou te jwenn pou manje. Men bebe, sa w ap fè konsa, doudou? Oh, ou bezwen pale fò pou tout bagay sa yo? Ah Bon mezanmi pou yon chodyè m prete vwazin nan pou rete lap pale konsa fè kòlè sou mwen tout bagay antouka m poko wè kòman m ka al pale avèl mwen pran konsyans. Sa m wè m pa ka pale. Hey kotèks atè kilòt humm konsa fanm alèkile ye. Ki vwazin? Rolanda kiyès pou l te ye ankò? Jan tifi sa limena. Jan w tande l Lè m wè l nan lari bèl fanm nòmal. Kisa? Lè w nan lari ap fè makak, fè stil epi andan lakay ou menm kochon w pa ka bwè dlo la. Ka wè se kèk timoun. Konnen kèk timoun nan kot vwazin nan ki gèlè mete yo tout ap kriye a tou. M pa kwè. Timoun sa w ap di la, ou t ap fè l tou. Non, ou pa fè sa. Kapab se kèk, ou pa ka kouri jije l konsa. Kapab se kèk timoun ki mete yo ba yo tou. Kèk timoun? Mwen menm lè m te rive a m pa t jwenn timoun nan mwen menm. Ap vin di kèk timoun. Mezanmi. Konsa fanm sa ye menm, fanm sa li salòp menm vwazin sa m pa konprann li. Men pou te ede l kòm se zanmi. Vwazin nan kisa? Zanmi nan kisa? Kilè m te di w se zanmi m li te ye? Bon w t al lakay li, si w gen tout opòtinite sa pou w t al lakay li, ou ka ede l fè netwayaj oubyen pale l, di sa pa twò bon men kòman pou w fè l. Te bezwen m t al regle yon bagay. Tèt chaje. Antouka pitit m gen afè m sou dife a non pa m kite kabri sou dife a. Ou gen bagay sou dife a la? Jan w tande la sè m. Hey, eben kite pa m ou papa. M konn sa. Mezanmi. Dife gen afè l k ap boule sou dife a la l veye Yolanda ki gen sesi sou tab kòdèk sou tab. Kèt, gad tout lè l gentan ye mesye. Prèske midi m poko bwè medikaman, gad on peyi menm pa gon goud. Kwè m pa ta tcheke vwazen mwen prete m on ti kòb. Ban m eseye rele, non, nèg sa yo toujou ret telefòn yo a. Ban m rele misye, m ap tcheke misye talè. Kèt, tèlman gen pwoblèm, tèlman gen pwoblèm, pwoblèm, a. Ou pa t dòmi yè swa, vwazin? Fatig, fatig ou konnen. Bon, kisa w fè ou fatige konsa a? Ah, fatig vwa. Ou tounen poze moun kesyon, fò m di w oh. Ou konnen e fason m. Sa w konnen m vin di w la, vwazin. E granpapa m pa twò byen, m ap gentan rive al wè l. Mari m nan kouche anndan l gon mal alèz. Pou ka detanzantan pou pase kote l pou ka voye zye sou li pou mwen. Sa granpè w genyen menm? Ah, ou konnen depi yo kòmanse nan laj konsa, detanzantan lè w pa tande tansyon jete yo, s on lòt bagay. Bon men sa pitit kòm ou di m sa, m prale men m pa fin renmen l non pou pa la pou m pral nan al wè mari w, ou konnen jan moun nan kay sa ye vwazinaj sa ou pa konprann, sitou wè avan yè m t al dè ti sè l la, se chans m pran, mwen m panse w te la, kòm m rive se li menm m jwenn, m oblije. Men m pa twò renmen l, m pa renmen l non. Ah, vwazin nou la nou s on sèl la. Vwazinaj se fanmi. Si mari m pa twò byen, se nou menm genyen la nan lakou ansanm avè m. M ka toujou di w voye je sou li pou mwen. M fè mari m konfyans, epi mari m ban m valè, m pa kwè mari m pral nan fè anyen. Ou pa bezwen okipe w, pran swen l pou mwen, lè m vini, n ap pale plis, m p ap rete, m ap prese pou m ale. Anbyen oke, dakò. Men avan sòti fò w priye wi, wa konprann. Ok vwazin, m ap fè sa. Anbyen oke, dakò. Byen dakò, mèsi. Dakò. Sa genyen vwa ou pete gwo kout ri sa. Yon bagay m sonje wi, m rapid yo te kite m avèk yon timoun, manman l pat la. Sa m fè pitit sa pitit, chak ti manje m manje pi fò manje yo, e lèt menm. Se domaj mariw la pa yon timoun. Se domaj mari m la pa yon bebe. Kòm se yon granmoun li ye, li gen lespri li. Ah wi. Kòm li malad tou. M ale. Dakò mèsi m ale. Dakò ovwa. Wouyy konnen li pa konnen chat pa la rat pran kay la map bay kèk segond pou m ka al nan vip a cheri vwazen m sou ou hehey janm te anvi vwazen sa la humm tèt chaje. Malgre m di l pou ban m nan manje a wi. Li pa ban mwen. Gade m wè sa l te kwit la. Tan yo chich, epi vin chita ban m pawòl chak jou. Yon ti espageti tifi a t ap kwit, yon ti espageti a ze. Vin fè bagay la la l pa ban mwen mesye. Ti espageti la epi l di gon bagay. M panse yon pi bon manje l t ap fè a wi. Vin ban m pawòl, vin plen kont mwen akoz mwen se sa k ap plen vant mwen. Gade, gad ti sadin l ap gad ti sadin l ap sèvi. Vwa, sa w fè la? Hein? E pa mwen non. Men sa se fatra, e non. Se ke bagay la. Yon dife m bezwen al sanble pou m gad si m pa jwenn kèk katon. Moun yo vwa epi se lè w chwazi vin gade. E pa, se yon ti katon m te bezwen pou m te ka sanble dife. Bon, yo pa two bon, epi m t ap chache yon ti bagay la pou m te kapab sanble dife a. Se pa anyen m t ap fè non. Chéri. Ou sonje m te di w depi w ap vin lakay mwen fò w rele m anvan? Genlè afè pa w vin regle. Kòman sa? Ou ka eksplike m sa w di a? Bon m di w lè w vin lakay mwen fò w alète m anvan. Lakay mwen konsa, relasyon nou bezwen kraze, madanm mwen apèn soti, se si l ap vini kounya. Ou serye? Non, fò w pa fè m bagay konsa. Si ke m pa t konfime madanm ou pa t la, m pa t ap janm vin lakay ou. Non bon ok, si l bliye yon bagay, vin jwenn ou la. Lè zon bezwen mete m relasyon mwen bezwen kraze, mache al regle afè w tande. Ah cheri ah bon m pral di w oh vin vin non sa w gen la. Sa w ap fè m konsa menm? Sonje m te ah lage men m. Bon tout mwen pale ansanm avè w sa w gen la. Kisa w ap di m? Kisa w ap di m? Tande m tou men tande m oh. Ebyen di sa w ap di a vit non pou m ka ale. Yon ti bagay ke m bezwen wi boo, yon ti bagay. Kòm tou pa bon m tou malad non. Men m ti. Wè yon sèl la. Yon sèl. Pa.